ta kòmanse jwe kat sa. Tonton Esiròl, ou konnen, jodi a m pral kale w. M pral kale w kon kale granmoun. Pè Songol, pa fè sa figi m tande, ou pral kale m. Pè Esiròl, se pa bra m pral kase m pou bat ou, non. Ah, ok. Ou pa konn gen gwo jenn gason sa la, ou te ka frape l tou. Ou te ka frape l. Okipe ti landjèz la. Jodi a, m pa konn ki nèg k ap kite bouyon ban mwen, m ap domaje nou avè l. Ki moun, ki moun, ou konnen. M konn jwe kat. Lepè yo, lepè yo. Enben, ou pa pa mete baton sa yon kote, non. M pa konprann. E sa k fè m te met baton, m te pral kale granmoun nan. Vyèj leve, wi. Ki vyèj leve a? Met atè pou wè pa pou pran. Ou touye wi, misye genlè poko fò. Kat sa 7 9. Wè manman wi. E vre. Bon m wè yo ba w 6 6 6 6 bagay an pou di 6 6 e vre. Atansyon. Pran sa toujou. Atche. De ou pral kale m. Ki nonm nan non? Ban m nonm la. Fon pon ankò. Ok, ok. Sa pa gen moun ka pran, e sèl mwen ka mete l la. Jwe papa, jwe, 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 jwe. Jwe, jwe, bay yo granmoun. Amerika renmen. Enben, sa e pou mwen. Kòman bagay yo ye la, Ou fè kòken, wi. Oh, oh. Men blo, blòdè, wi, ti kòk li. Blòdè. Ah, m te di m t ap rantre nan katon an, e pa mwen. Kouman sa ye, gason? Ah, nou la n ap swiv. Ay, fout. Chita, fè ti chita. M pa ka kanpe, non. Chita. N ap jwe yon ti kazino la. Ah, sa bon la, wi, sa bon, sa bon, sa bon. Wi. Ok, ou konnen kòman bagay yo ye, sa vle di nou oblije lè apremidi. M gentan wè yon pakèt sou yo la, yo poko fè anyen menm. M cho, m bouke. Sa gen? On misyon m pote. Ou pa konnen Mablo m wè sou katye. Ay fout! Sa w di la? Mablo tounen sou katye ankò. Sa w di la? Sa w tande? Talè, talè, vin pale. Sa w tande? Gen lè se klèwon w bwè. Gen lè se klèwon w bwè. M pa bwè, m pa bwè, m pa sou. Bwè misye bwè. Bwè misye bwè. Non, m pa bwè, m pa sou. Frè m misye ye, li tounen sou katye ankò. An, misye tounen nan katye ankò. Li tounen sou katye ankò. An depi de tout sa misye fè moun nan katye a kounya la, lèl vòlò lòt bò a Sendomeng, kounya l tounen vin anmède bouda moun nan. M wè misye konsa lè. Men yo te domaj ay Sendomeng. M pa konn, li tounen sou katye ankò. Papa. M te fon, m te li yon bagay dèyè l wi, men m gon erè m te fè. M te mande pou l te pati men m pa t di konbyen tan pou l te fè deyò. E sa k fè l retounen an wi. An? Ou te li bagay nan bouda l? Pè Siwèl, ou pa t ka fè anyen. Ou pa t ka fè anyen. M nèg la tounen ankò, ou pa t ka fè anyen. Bon blòdè, bon blòdè fò w tande sa m di w la wi. Mwen di w m te fè yon bagay dèyè l. Sa vle di m te di l pati, men ou konnen, lè w ap li libera, fò w bay nonb de jou pou moun nan ta fè deyò. Se yon ti erè konsa m fè wi. Papa! Misye ap kite anyen pou nou non. Papa, ban m poze misye yon kesyon. Ki kesyon ay poze m? Kòman w di w rele ankò? Blo blòdè. Wè nèg sa yo mwen, m pa chans a nèg sa yo menm non avè fòm non sa yo. Fòm non sa yo, se fòm non sa yo pa bon non. Lè fini ki pwoblèm ou gen avè anben li fè w yon kou tou. Pase misye la. Ou vle konnen ki pwoblèm mwen gen? Si w vle konnen ki pwoblèm mwen gen. Mazonkle, gade m pa menm pale mal a nèg la, men nèg la vle vin bat mwen nan lakou papa m nan. Pèsonèl gen lè w pete la wi. Ah bon, li rive sou tout moun. Enben misye vin pou l met moun deyò. Pèsonèl ou pete. Non. Mablo genlè ranje afè misye pou vin bay Bagay yo pa pwoblèm konsa. nan. Bay yo, wè bay yo. Bay yo pase anmay anmay. Genlè e M pako fanmi yo ye. konprann, m poko konprann. Li bon li di w e frè l kounya la ou di e e genlè Ah e frè li ye. Se sa l di w la wi. Kòman? Fè misye ale. Ou wè nou ka fè l ale, ou pa wè li pran bra nèg. Ann di l ale non. Mwen m pa ka di l ale nan. Enben bon blòdè w a pase kot. Ta ou ki gen anvi tire. Ou te nan lame. Ti kòkich. E jwèt la pa gou pou mwen ankò non. W ap di pa gou pou mwen bon bon mwen menm mwen renmen nan bòs la. Tèlman m te M te di nou misye te isi te bay. Meli. Ki bagay? Ki moun sa? Pa pale, pa pale, pa pale. Sa fè lontan wi nou pa wè vye nèg la sou katye. Oh, sitwayen. Oh, Pablo. Zanmanm. Ou retounen, gason. Oh, bon, ki jèn granmoun nan. Ap pase moun nan, M pap chita, m pa vin rete. Ou mèt chita, monchè. M pap chita. Ah, ou pap chita. M pap chita, se pase m pase nan kanton an. M byen kontan wè w, m byen kontan wè w la. Nou gen lontan nou pa wè menm wi. Kèlke mwa, kèlke mwa. Men nou wè w vin pi bèl, ou vin pi fre. Se gwo nèg, se. E a manti konnen lè nèg ap Gade, wè. Se gwo nèg. nèg. Misye gwo nèg. Gwo nèg, wi. M di fò m pa ka pase pou m pa wè nou kanmenm. Ok. Son moun ki malad la, yo rele m, m di bon, m antre m vin wè moun nan, kounya m di bon, m pa ka pase nan zòn nan. Kòman bagay yo ye lòt bò a? Trè byen, trè byen, gras a Dye, tout moun trè byen. Ou te fè w ale, ou vini. Mèsi Senyè. Li ale an byen, li vini an byen. Men m p ap rete, m prale, m ka fè yon semèn konsa, aprè sa m ale, men m di fò m te pase wè nou. Ki anba yo ye menm? Tout bagay anfòm. Lavi ap maltrete nou bò isi, konnen bagay yo pa bon menm. Bon, men konnen bagay konsa, nou konnen an Ayiti a, se pa bagay yo, se sa m di Ayiti a pa regle anyen pou nou. Jèn yo ap fin gaspiye, pati byen lwen, se sa m gen ka ale tounen, gen ka tounen, lavi yo pase nil. Chaje. Dèyè lè m di w sa gen vi dèyè a. Si w rive dèyè a, monchè, m pa kwè w ap tounen. Gen vi. Gen vi. Si w goute vi dèyè a, w ap tounen. Gen lavi. Gade pou ou menm, w ap bay Ayiti a, w ap gen sa nan panse w menm. Tèlman gen vi dèyè a. Men, ou deja konnen jan bagay yo ye, ou konnen lakay se lakay. Tankou chante a di fò n retounen lakay. Pablo, kòm ou di ou p ap rete. Non. Monchè, m konnen ou menm depi lontan ou konn bay devinèt. Oh, m se yon nèg e sa ase m fè mwen menm. Se sa yo rele m ti blagè entènasyonal. Enben jodi a ou p ap ka ale san w pa ban nou anyen, nou gen yon devinèt la wi. Se vre? Oh, m prè pou sa. Ou gen ti kòb nan pòch ou sot Non, m pa ta vle pran kòb ou, se sa m di w. Menm si m ta gen kòb m ta remèt ou. M pa ta vle pran kòb ou. N ap jwe, n ap jwe. Se sa m di w. Ti koklich ou jij. N ap parye. Wi, n ap parye. M pa vrèman ansanm avèk ou. Si w vle m pran kòb ou, m pa t menm sou sa menm non, se sa m di w. M pa vrèman ansanm avèk ou. Mablo entèlijan wi. Li pot lajan wi. Non, ou konnen nou pa ka deplase. Bagay yo bèl, bagay yo bèl nan men. Gen anpil travay lòt bò a. Oh, gen travay, si pou travay, gen travay. Monchè Mablo. Kote nou pral chanje kòb la? An pèso misye ban nou, ou ta chanje l an ayisyen pito. Non, ya m jwe tout, m jwe tout. Pa gen pwoblèm. Mablo. Kounya yo m ap tann. Ou wè sa w pral fè pou mwen la, gason? Ou pral ban mwen 9 mo ki fini pa T. An ki jan pou di, pou m konpare yo ansanm e sinon ke youn apre youn pou m bay yo? Lè w fin ban m 9 mo sa yo, w ap fè yon fraz avè l. Kay mwen, nou te lekòl kay mè. Bon, èske ou pa ka ban m yon apèsi, m pa ka fin konprann? Ah, monchè, apèsi a fasil. Pate. Ok, li fin pate. Enhen. Wi, pate se youn. Wi. Gate se youn. Egzakteman. Menm vante menm. Vante se youn. Sa fè twa. Bon, twa. Twa sa yo pa ladann, non? Oh, oh! Anfen, yo pa ladan. M pa ka melanje yo ladan. Yo pa ladan. Bon, se papa m ki di yo. Tande. Ti Koklich, ou jij. Wi. 2 minit, m ba w 2 minit, Mablo. Ah, men se yon konbinezon n fè la pou n pran kòb la la menm? Non, non, non. Bon, bay, m poko menm fin konprann nou ban m 2 minit. Ah, men 2 minit lan la, li gentan prèske pase. Wi, 30 segonn gentan pase, talè w ap konnen. Non, m ba w nenpòt 15 ou 20 minit. 50 segonn gentan rive lontan, wi. 1 minit 10 segonn gentan rive, wi. Non, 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 Ale, mouche, segonn, k ap konte segonn. Segonn k ap pale yon tan la. Mablo, m gentan fin avè w wi. Jij la k ap kontwole lè pou ou. Jij la ban m kòb mwen. Ban m kòb mwen. 2 minit gentan rive lontan ou pèdi dat sa misye kobe la. Souple, souple, souple. Kijan nou fè bagay la? Ou pèdi mouche. Ok, m ap di l. M ap di l. Anben, ale, ale. Depi tan dat sa ou kite lè ap pase. 9 mo di m. Sa w pral di la kounya se ou li bouye wi pase. Ok, m ap di 9 mo. Ale. Chak sa m di w ap di 1. Wi, n ap konte pou ou. Madanm Timote. 1. Ki gen yon gwo tete. 2. Li desann nan site. 3. L al achte yon tas te. 4. Li tonbe pete. 5. Yo souflete l. 6. Li sèmante pou l pa janm bwè te nan lasosyete. Ya, li bwè nan Te. Men tout sa di la yo, se sou ou li, ou ta gentan pèdi wi. M pa pèdi, m gentan pèdi a. Bon nou di m 2 minit, bon nou di m 1 minit ki pase, nou di m. Mablo, pa moute. Non men, wè si se vre, ban m ranbe, Mablo, pa moute. Depi lè m te soufle a. Depi lè m. An nou met tèt nou ansanm, fè konbinezon. Mablo, pa moute si nou menm menm. Tann, tann mwen, tann mwen, tann, tann. Men pwoblèm nou, m pa mache anfòm, e sa fè nou fè konbinezon, nou pran kòb la nan men m. Mablo, pa moute si ou menm. Mwen, m pa gen pwoblèm avèk nou. Nou te gen pwoblèm avèk nou, kòm afè ayisyen pa janm fini. Nou pa gen, hein? Afè w ap di madanm Timote gentan pete. Ki bagay w ap vin, ki kaka w ap vin mete moun la? Ok, nou pa gen pwoblèm, di a m pa gen pwoblèm, nou mèt pran kòb la. Kòb mwen pa p ret deyò. Ou tande sa m di nou? Ou menm a tout fwa w la bay la. Ou pèdi, ou pèdi. Kòb la pa p ret deyò. E ba n ap bay presyon, e ba n ap bay presyon, frè m kite m. E ba n ap bay presyon. Vini. Vini.